Bonjou ou bonswa zanmi m, pran sa k ap bon pou ou a. Jodi a nou vin pale w de Izolan ankò. Izolan ki fè yon gwo deklarasyon. Izolan bay tout esplikasyon nan bon ti mamit poukisa yo te arete l. Izolan fè konnen ke li gen anpil rayisman e li fè konnen ke l ap sibi tout pèsekisyon sa yo se pou pozisyon politik li. E li fè konnen ke li renmen Martelly anpil nan mizik, men nan afè politik pa vin pale l de phtk. E mezanmi nou pral kite w tande Izolan k ap di bagay sa yo, tande yo epi tou analize yo. Men avan, m ap mande w pou w abòne a chanèl la, peze klòch notifikasyon an. Malgre w te abòne, al peze klòch notifikasyon an, mete l sou tout, dekwa pou w ka toujou jwenn videyo nou yo. Like videyo yo, paske lè w like, YouTube wè ke w like, li fè plis moun wè videyo yo. Pataje yo, kòmante yo, silvouplè zanmi m. Nou renmen w anpil. Bonjou ou bonswa zanmi m, pran sa k ap bon pou ou a. Jodi a nou vin pale w de Izolan ankò. Izolan ki fè yon gwo deklarasyon. Izolan bay tout esplikasyon nan bon ti mamit poukisa yo te arete l. Izolan fè konnen ke li gen anpil rayisman e li fè konnen ke l ap sibi tout pèsekisyon sa yo se pou pozisyon politik li. E li fè konnen ke li renmen Martelly anpil nan mizik, men nan afè politik pa vin pale l de phtk. E mezanmi nou pral kite w tande Izolan k ap di bagay sa yo, tande yo epi tou analize yo. Men avan, m ap mande w pou w abòne a chanèl la, peze klòch notifikasyon an. Malgre w te abòne, al peze klòch notifikasyon an, mete l sou tout, dekwa pou w ka toujou jwenn videyo nou yo. Like videyo yo, paske lè w like, YouTube wè ke w like, li fè plis moun wè videyo yo. Pataje yo, kòmante yo, silvouplè zanmi m. Nou renmen w anpil, ret gade videyo a. Bon, byen rapid, fon ti parèt sou live la la, so m ap salye tout moun nèt, m ap salye tout Ayisyen nan nenpòt peyi kote w ap viv lan, m salye tout moun nèt, nèt, nèt. So, yeah, m ap di tout moun nou la, nou anfòm, nou rèd, nou tight, pa gen pwoblèm sa menm, moral la wo, ou konprann? Fè ti live sa byen rapid, se pou m pase 2 mesaj byen rapid. Premye mesaj la, kisa l ye? Avan, m ap di tout moun ki te sipòte m yo yè, e m ap di yo mèsi anpil, e anpil moun ki te ban m anpil sipò bò kote pa yo de yè, depi avan yè avèk yè, anpil sipò moral, anpil tout bagay, tout bon bagay yo nèt, gen anpil non m bliye men gen anpil moun, yon nèg tankou King Kino, anpil respè Kino, bon bagay, anpil respè. So Wyclef Jean, Jay Chudley, anpil respè, ou konprann sa m ap di w la, anpil, anpil respè. E gen de atis ki te voye sipò pa yo pou mwen, anpil respè, men sa m wè yo, anvan mwen di nèg yo mèsi anpil, ou konprann sa m vle di w la, nou te nòmal. E pou byen rapid, ban m di nou. E tout moun konnen ensidan ki te rive m e pandan mwen t ap vwayaje nan èpòt pou m ale Santo Domingo, mwen te Ayiti, ok, so, mwen te Ayiti, mwen te gen, talè, talè, talè. Ok. Mwen te Ayiti. M te Miami anvan m kite Miami. Mwen antre Ayiti. E apre sa, mwen te gen pou m ale Sendomeng, pou m ale nan fèt zanmi mwen Gabriel. E bòn fèt ankò Gabriel. M pa gentan vin nan fèt la. E m t ap al Santo Domingo pou m ale nan fèt Gabriel. Ok, lè m te rive nan èpòt la, mwen te jwenn 2 ajan BLTS ki te di Zò a, sorry, nou pa gen pyès pwoblèm avè w, nou pa gen lòd BLTS pou nou kanpe w èpòt la, men nou te gen lòd chèf dcpj ki te di, lè w ap pase èpòt la, fò w kanpe pou, fòk nou kanpe w pou yo poze w kèlke kesyon. E anvan w vwayaje, m di pa gen pwoblèm, mwen swiv nèg yo byen nòmal, nou ale nan biwo BLTS ki nan èpòt la, nèg yo rele chèf dcpj an, chèf dcpj an di nèg yo èske yo ka vin ansanm avè yo nan avè m nan dcpj kote yo, nou ale byen nòmal, lè nou te lè nou rive nan dcpj, yo poze n anpil kesyon, e bon, sa m te ka di, kesyon pèsonèl, yo poze m yon pakèt kesyon ke mwen di yo bon, mwen menm m pa konnen kesyon sa yo, m pa, paske m pa moun, m pa jan de moun sa yo. E yo te mande m telefòn mwen, m bay telefòn mwen, yo mande m kòd telefòn nan, mwen di non m p ap ka bay kòd telefòn nan, m ap antre kòd la pou nou, m ap rete bò kote n, paske m gen mesaj, m gen bagay, pa mesaj, eskize, mwen di, mwen gen bagay pèsonèl ki nan telefòn mwen, m pa ta vle kòmsi. Mwen di yo mwen gen, eskize, konnen telefòn mwen toujou ap sone mezanmi. E mwen di mwen gen kèk bagay pèsonèl nan telefòn mwen, ou konprann, so, pa fin nòmal e pou n ap gade l. Sof ke m ap antre kòd la pou nou, m ap rete bò kote nou an, epi nou mèt fouye telefòn nan jan nou vle. E nèg yo te byen rilaks, yo dakò, yo fè sa ansanm avè n. Yo pran telefòn nan, yo fouye telefòn nan, yo fè tout bagay, yo fè anpil apèl moun kwè lapolis ap chache nan peyi a sou telefòn mwen pou yo wè si yo gen kontak nan telefòn mwen, yo fè l. E pa gen non pèsonn. Paske mwen menm, mwen s on nèg, m ka di w, m pa konn nan anyen wrong, m pa konn nan pale avèk bagay moun wrong, ou konprann sa m vle di w la. E yo pran telefòn mwen, yo gade ki konvèzasyon mwen gen ansanm avèk majistra Youri Chery nan telefòn mwen, paske majistra Youri Chery plis ke afè manadjè, nou se fanmi, ou konprann sa m vle di w la. Se lè sa m rann kont ke m pa t janm gen mesaj ke mwen menm avèk majistra Youri Chery, depi anvan l te majistra, yo pa t janm efase nan telefòn mwen. E yo wè pa gen anyen wrong ki pale ant mwen menm e majistra Youri Chery nan telefòn mwen, pa gen bagay konsa ditou. E apre sa, yo di m, m te gen yon tranzaksyon m fè yè, nan jou m t ap vwayaje a, yo mande poukisa m t al retire kòb sa labank, m esplike poukisa m t al retire kòb la labank, yo mande m èske m ka bay yon prèv de sa, mwen di yo pa gen pwoblèm, demen si Dye vle m ap pote yon papye ki di men kisa m t al fè ak kòb sa, e men kisa m fè ak kòb la, epi vrèman sa m te di an, yo di m nan jedi yo p ap fonksyone, jodi an m mèt vini, yo te kenbe paspò m pou sa, mwen vini, mwen bay papye a, e yo verifye sa m te di a e sa, epi yo renmèt mwen paspò m. E brèf, mwen la e pa pou m esplike kòmsi pou m vin pale de bagay sa yo prèske. Mwen sa m vle vin pale la, m vin pale yon bagay ki jis. Mwen vin pale avèk yon ekip moun, m pa konprann menn. Dèfwa Ayisyen an fou, li pa konn poukisa l fou. M ap gade yon videyo yon nèg ki parèt vizaj li, yon vizaj ki parèt ki vrèman kòmsi yon moun serye m te ka di. Ou konprann sa m ap di w? Nèg la ap esplike istwa, nèg la ap bay yon pakèt bagay de mwen, nèg la trete m de delenkan, nèg la ou di Izolan nan dwòg, ap di yon ekip bagay. Bon, m pa wè pou ki rezon yon moun ou vle pale de yon moun ou pa konnen. M p ap ba w manti, lè w fè sa li pa fè m, li pa fè m mal mwen menm, men li fè fanmi m mal, li fè zanmi m mal, li fè moun ki antouraj mwen mal. M gen twòp esplikasyon, m gen twòp bagay pou m ap esplike moun ki bò kote m. Tankou m wè a ki nivo sa fè moun nan mal ki fè l ap mande m esplikasyon sou yon pakèt bagay. Mwen menm, menm a yon moun ki vann bòz m pa byen. Nan vi m poko janm bwè dwòg. Hein, sa vle di, m pa wè kijan yon moun, kòmsi, depi yon bagay pase yon moun nan malè, ou wè gen moun ki gentan tou pwofite. Jodi a m pa gen pwoblèm a pèsòn moun. Si w se yon phtk, w se fanatik phtk, w ap fè bagay politik, ok, mwen menm se tout dwa m. Mwen di yon moun m pa phtk e m p ap janm phtk. Ou konprann sa m vle di w lan? Sa vle di, wè mwen menm, m pa menm gen pwoblèm avèk prezidan Martelly, ansyen prezidan Martelly. Pèsonèl, m pa gen pwoblèm pèsonèl a prezidan Martelly. E se yon atis m renmen, se youn, m ka di w youn nan atis konpa prefere m. Men, politikman, m pa vle wè gwoup politik sa. Nan ki sans? Paske, m ka di sa, de 10 an nou genyen, kisa yo fè? Kisa yon moun ka di yo ka fè lwanj pou phtk? Sa vle di, m pa yon moun, m pa yon sitwayen, m pa ka pran pozisyon politik mwen, sa vle di poutèt pozisyon politik mwen epi pou m gen pèsekisyon. Non, sa pa dwe fèt konsa. Sa vle di, jodi a, si yon moun phtk, ou phtk, m pa gen pwoblèm avèk moun ki phtk, m pa ènmi moun ki phtk. Menm jan moun phtk pa ènmi m tou. Mwen, m gen pozisyon politik mwen, mwen gen dwa di gwoup sa, politikman, m pa ladan l. Ou konprann sa m vle di w lan? Men sa pa pou sa, poutèt fanatik, pou pran rezo sosyo, pou chita, w ap site non m nan ekip tenten, w ap di yon pakèt pawòl tandiske w ap pale de yon moun ou pa konnen. Olye w pale de yon moun ou pa konnen, kòm moun ki fè videyo a mwen wè se lòt bò li chita l ap pale, li pa Ayiti. Peye mennen envestigasyon an Ayiti, w ap vrèman konnen kiyès ki Izolan. Paske m wè nou gon pwoblèm. Depi ti nèg nwa a sòti nan katye defavorize, nou pa wè lòt bagay pou li. Sa k sanble nou, se chofè kamyonèt, chofè moto, koutye, chany, bahakou. Se sa ki sanble nou. Ou konprann? Anyen pa sanble nèg ki sòti nan katye popilè. Paske m pa konprann sa k vle di. Olye, lè nèg la wè w sòti nan yon katye popilè, nan yon katye defavorize, li wè w ap fè efò, olye pou l bat bravo pou ou, non, li di tout bagay sanble w. M wè misye di, kilè Izolan gentan fè tout kòb sa yo? Bon, pou karyè m nan lavi m, pou kote m sòti, pou sa m pase, en, e pou karyè siksè m, si m te nan yon bon peyi, monchè, m te vo plis ke sa. Ou konprann sa m ap di w lan? Piga lè yon moun ap gade m, w ap tande de mizik m te di m anvi pran bal sesi epi pou annik rete w ap fè analiz sou mwen. Jodi a, Izolan ki te genyen, ki te gen 13, 14 an, 15 an, se pa Izolan ki nan trantèn li, talè ki pral pran karantèn li non. Se pa menm Izolan sa kounye a, sa se yon lòt Izolan. Sa vle di, menm lè m te nan laj sa yo, m pa t janm konn nan bagay wrong. Ou ka vin mande pou mwen bò lakay mwen, nan ri Nikola kote m grandi, y ap di w misye se yon bad boy revolisyonè nan ki sans? M pa janm goumen pou tèt mwen, mwen goumen pou moun. Paske m se yon nèg ki renmen moun, m renmen wè lè moun bò kote m. Ou konprann sa m ap di w? Men m pa konn nan bagay wrong, m pa konn gen zam ilegal, m ap fè sesi, m pa konn nan vòlè, m pa konn nan byen a vòlè, m pa byen avèk chèf zòn, m pa konn nan jan de aktivite sa yo. M se yon nèg ki respekte tout moun. M bay tout moun respè. Sa vle di, ou pa ka rete sou yon rezo sosyo epi pou chita w ap voye moute. Gade kounye a m wè Tripotay Lakay ki pran plezi l ki lage yon bagay sou afè viza. Bon, bagay viza a m pa okouran l. Bon, si anbasad ameriken deside, si l te pale a Tripotay apa pou l di l cancel viza m, m pa gen pwoblèm paske m pa gen pwoblèm avèk ameriken. Lè m al Etazini, se kòb mwen fè Etazini fè. Si peyi m te bon, m pa t ap vwayaje konsa pou m al fè Etazini fè kòb, m t ap fè lakay mwen fè kòb. Paske lè m al Etazini, kisa m al fè? M al shopping. Si an Ayiti te bon, te gen mall, kounya se lakay mwen m t ap achte. Ou konprann sa m ap di w lan? M pa t ap gen foli moute Etazini al fè sesi, al fè sela. M pa gen pwoblèm a Etazini. Mwen menm, m poko janm rive Etazini, m fè yon mwa. M poko menm 15 jou san pa redi. Si m fè 15 jou Etazini de fwa, sa poko fèt twa fwa nan vi m. Depi lè m ap vwayaje. Ou konprann sa m ap di w? M se yon nèg, mwen renmen lakay mwen, mwen renmen Ayiti. Se la m viv, se la m grandi, se la m leve. M renmen lè zanmi m bò kote m, m renmen lè fanmi m bò kote m. Se konsa m alèz. Ou konprann sa m vle di w lan? Paske m pa gen anpil zanmi. Ou konprann? But, mwen te vle voye mesaj sa pou patnè sa, m pa bezwen site non l, ki fè kalite videyo sa, ki yon ti jan fè tout fanmi m mal, ki fè zanmi m mal. Ou chita, w ap site non m, w ap di, wi, m gen nimewo entèl, ou mande pou dcpj te fouye telefòn mwen. M ap tou di w sa, dcpj, sa w di an dcpj fè l. Kontakte dcpj pou l mande w èske l jwenn Izolan nan janm nan yon bagay wrong, konn pale yon bagay mal, konn pale de seri de bagay avèk moun. Non, m pa nan lojik sa. Si dcpj lè l fouye telefòn mwen l ap wè ki kantite moun mwen bay travay an Ayiti, ki kantite moun jou yo di m nan men yo a ki di yo pral pran lari an paske san yo menm jodi a yo pa t ap fonksyone, yo pa t ap travay. Ou konprann? Ou pa konnen m, ou pa konn ki valè anplwa m kreye, ou pa, se sa pou chache konnen. Jodi a se pa menm Izolan, ou pral pran Izolan rapè. M kite stad rapè deja, m an 3 chapo kounya. M 3 chapo, stad mikwo a m kite l. Jodi a si yon moun wè m fè mizik, se pou bon plezi m fè mizik wi. Paske se kounya m ap mennen, lè m t ap fè mizik m pa t ap mennen. Se kounya m lage kò m nan biznis, m lage kò m nan travay, kounya m ap mennen. Men lontan m pa t ap mennen vre, se show off, m ap pale de Louis Vuitton m pa t genyen, men now kounya m ka gen Louis Vuitton m vle, m ka achte kay mwen vle. Paske kounya m ap travay. Ou konprann sa m vle di w? But lè w rete ou pa konnen yon moun, ou chita, fistrasyon fè n ap pale yon moun mal, ap di yon ekip tenten, ap di yon ekip bagay. M pa menm wè poukisa. Mwen menm jan m di an, li pa fè m mal. Men m gen yon pitit fi m renmen anpil. M gen pitit mwen, m renmen anpil. M gen fanmi. M gen zanmi. Lè sa yo repete yo, jodi a lè pitit mwen al lekòl pou y ap di l papa l se dwòg dilè oubyen papa l se vòlè oubyen papa l te konn fè yon bagay ki wrong. Kijan sa pral fè m? E ou menm kote w ye a, lè w ap detwi yon moun a bouch ou konsa, poukisa ou pa konnen m? Si w te konnen m omwen, sa vle di jodi an paske m ka manje, m se dwòg dilè. Men lontan, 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 m konn fè jounen san manje, m dòmi san manje. Sa m te ye? M pa t anyen. Sa vle di fò m te rete nan eta m ye a. Nou tou klase ti nèg ki soti nan katye defavorize, nou pa gen lòt bagay ki sanble nou, se chofè moto, taksi kamyonèt. E sa k sanble nou? Depi nou chwazi pou nou retire tèt nou kote nou ye a, pou nou mete nou yon lòt kote, sa vle di tout bagay mal se nou k ka fè l. Bon, se sa m te vle di, ok. Men kòm m wè Tripotay Lakay fè mesaj li pase sou avè viza, kòm si w ap travay anbasad ameriken, anbasad ameriken voye di w li cancel viza m, bon, sa pa pwoblèm. Viza se yon koutwazi l ye. Viza pa paradi. E si m te renmen, m te vle Etazini konsa, m t ap gentan gen rezidans menm jan ak tout moun. Ok. Bon, m pa wè pou ki rezon jodi a, tout bagay kòmsi gon fistrasyon de Izolan pou pozisyon politik mwen, paske m di m pa nan phtk, paske m di m p ap mache a phtk. Men se tout dwa m gen kòm yon sitwayen. M gen dwa di m pa renmen l. Al gade Sendomeng la avèk kòb Petro Caribe a, kisa k fèt Sendomeng? Gade lakay nou. Sa vle di nou vle tout moun tankou ti chyen, tankou toutous ap mache dèyè moun pou nou voye zo ba yo. E sa nou vle. E mwen menm mwen lib, mwen toujou di yon moun sa. Lè m wè moun ap pale de mwen, mwen ri. E ri m ri, Izolan pa gen bòs. Pa gen bòs. Depi lè m kòmanse, m poko janm di yon nèg isi m pa ka peye kay. Depi lè m fè pitit mwen, m poko janm rakonte yon moun isi m pa ka voye pitit mwen lekòl. So m pa gen, m pa moun sa yo. Sa vle di jodi an, paske m chanje yon lòt kouch sosyal, m di m ap bay tèt mwen yon lòt direksyon, tout bagay sanble m. Paske m ka bay Akayè yon anbilans. Lè m bay Akayè anbilans lan, se pa kòb mwen non m achte anbilans lan ke bay Akayè. M kwè tout moun wè jan m te bay Akayè anbilans lan. Se yon live mwen fè, ti sa m antre a, m mete kòb pa m, sponsor m mande, mete kòb pa w, zanmi m mete mande kòb pa m, nou bay Akayè yon anbilans. E sa gentan di, nèg la gentan di, mwen la pou depite pou majistra. Ah, m depite pou majistra. Ou wè m nan stad depite majistra ankò. Gade ki, gade moun mwen y ap wè si m nan stad depite majistra. Si m al pou depite majistra, m deja pa anyen nan sosyete a ankò, nan ki sans m vle di sa? Moun ki konn ede m pou m fè devlopman, li p ap ede m ankò. Jodi a, mwen konvèti tèt mwen an ajan de devlopman lakay mwen. Se sa m fè. Se sa, se pa anyen m fè non. Gen moun ki gen plis pase m, sa m fè yo pa fè l non. Ou konprann sa m vle di w lan? Valè moun ki gen kòb nan peyi a, yo pa wè peyi a gen zòn ki gen yon nesesite anbilans, yo bay li, non. M vini nan foutbòl, m ap ede yon pakèt jèn. Yo pa wè sa, lè w ede jèn jodi a, w sove yo demen, w ap retire zam ilegal nan men yo pou met zam legal. Yo pa gen kòb pase m, yo te ka envesti nan lajenès, ou wè yo fè l. Mwen menm w ap gade a la, seleksyon Ayiti an, kè m fè m mal wi, ki pati la ak nan tout pwoblèm mitik la. Lontan, lè seleksyon sa ap pati, al mande non. M frape pòt tout sponsò ki gen nan peyi a pou seleksyon jwenn kòb pou l vwayaje, pou yo peye otèl wi. M pa fè yo pou tèt mwen. M pa konn al frape pòt kay moun pou m di kay mwen bout. M pa konn al frape pòt kay moun pou m di m pa ka manje. M pa konn al frape pòt kay moun pou m di pitit mwen pa ka al lekòl. Mwen fè l pou moun, m fè l pou peyi an. Mwen m toujou di sa, si. M toujou di sa, si sèvis m ap bay peyi an, peyi an pa prè pou li, m ka al bay li yon lòt kote. Nenpòt kote m ale, m ap fè l paske m gen kè sa. Ki kè m gen? Se paske depi lè m leve, lè m ap grandi, mwen leve nan yon sèl chanm kay. M grandi nan yon chanm kay. Manman m, tout moun andeyò ki byen a manman m, moun Akayè ki bezwen voye pitit yo lekòl nan Pòtoprens, li di yo wi, pandan pa gen plas pou nou dòmi. M rive nan yon moman, manman m ap dòmi anlè nan yon kabann, m ap dòmi anba kabann nan. Sa vle di, m leve, m vin jwenn yon tanperaman kote sa rele viv a moun nan, viv ansanm. Se sa k lakay mwen. M pa ka retire l. Gen moun ki avè m, yo di poukisa m renmen viv a moun konsa, m toujou nan mitan moun. Se konsa m grandi. Oke? Valè imilyasyon m pran nan lavi m. Trè byento la, m pral esplike moun yon imilyasyon m te pran, men Bondye leve l pou mwen. Ou konprann sa m vle di w? Jodi a, m rive nan yon stad. Pandan m ap peye kay pou m dòmi, oke? M ap peye kay pou zanmi m. Kounye a la, ou konn sa m fè? M anfèmen yon kay, mwen pran nèg zòblòt ki gen ti pwoblèm yo, mwen di mesye, men kay nou, vin rete nan kay nou. Mwen, 4 chanm. 4 chanm pou nèg yo, pou yo rilaks yo. Ou konn sa m vle di w? Paske mwen menm, m te pran anpil desepsyon pou kay. M wè desepsyon manman m te pran pou kay. M te rive yon kote, manman m ret nan yon kay, li pa peye, m te timoun. Se nan gran, pandan m ap gran, li esplike m sa byen, m wè jijdepè vini met tout afè l deyò. Li pa t janm esplike m poukisa yo met afè l deyò, paske m te timoun. Tandiske se kay la li pa t ka peye, yo mete l deyò. An jodi an, m gen yon revanj lakay mwen, m gen yon ògèy pou m wè jan m sòti. Kounye a m di m ap travay, lè m gen 20 dola, m di m pral fè l fè 40, lè m gen 40, m di m ap fè l fè 50, lè m gen 50, m di m ap fè l fè 60. San m pa nan anyen wong, m envesti l tout kote. Epi pou yon moun rete w pran entènèt w ap detwi m konsa. Menm lè Bondye ap aji avè w kanmenm. Ou konn ki, ou konn tout biznis mwen fè. M te san nèg pandan m chita la, kout fil fèt, rele Wyclef Jean mande l non, gon kas k ap sòti, m envesti 50 mil dola nan biznis mwen, kòb mwen moute a 150 byen rapid wi. 150, 150 byen rapid wi. Sa vle di, m pa yon nèg kòmsi lè w wè m la, moun nan wè w, dèske di, chèt, gade misye, ti rapè bò ri Nikola, bò simityè. Epi li tou chwazi ki moun ou ye, ki stil de moun ou ye, kisa w ye. Men patnè, moun k ap fè sa, ou mechan anpil menn. M p ap ba w manti, ou mechan anpil. E pa mwen w ap fè mal. W ap fè fanmi m mal menn. W ap fè pitit mwen mal. Paske m gen yon pitit fi ki gen 10 an, li pral gen 11 an, l ap grandi. Jodi an lè l nan lekòl, yo pral di l yo men kisa papa w te ye tandiske kisa manti, kisa papa l te ye, papa l se yon nèg ki sòti ba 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 men ki gen yon lit. Tout sa w wè m ap fè la, m p ap fè l pou tèt mwen, m ap fè l pou pitit mwen. M p ap fè l pou lòt bagay. Tout sa w wè m ap goumen m ap fè a pou pitit mwen, pou mizè m te pase, pou desepsyon m te pran, pou pitit mwen pa fè yo. Men jodi a ou menm, degaje w, m pa konn si w gen fanmi, si w gen zanmi, mete grenn nan dèyè w men travay pou reyisi, pa fistre de moun, fè sa w gen pou fè. Si w vle pale bagay politik avè m, wi site non m politik, di non Izolan di l pa renmen phtk e m klè, m pa renmen phtk. Apre sa fini. Ok? So se sa m te vle di. Epi tripotay lakay, m konn ki djòb w ap fè a, fè l byen. Si anbasad la rele w l pale yon bagay viza avè w, wa reponn li. Mwen menm, paspò m nan men m, viza nan men m. E m p ap viv de viza. Viza pa enterese m. Nan nivo m rive a la, m pa ka nan nivo viza ankò. M kite stad sa a dèyè. Stad mwen gen la, m se yon ajan de devlopman pou peyi m, pou m wè chanjman k ap fèt la nan peyi m nan, fò m patisipe ladan l. Se sa l ye. Anyen ankò. Anyen ankò. So se sa m te vle di. So m ap di tout moun mèsi anpil. M te vle esplike nou ti sa byen rapid, ke pou m fè nou konnen, mwen menm, mwen garanti sa, mwen menm, mwen garanti. Le jou m ta patisipe nan yon bagay ki pa dwat, lèzòm p ap gen tan jije, mwen prè pou m jije tèt mwen. Paske m sòti twò mal pou m ta vin nan yon bagay ki pa dwat. M t ap gentan jije tèt mwen. Ou konprann? Se sa k fè lè m rive dcpj m kòrèk e ri m ap ri, blag m ap bay. Paske pa gen yon jan. Paske m konnen mwen menm m klin a tèt mwen, mwen dwat. So dcpj di l te bezwen. Dcpj ka tande nenpòt sitwayen. Depi dcpj di l vle tande w, poze w kèk kesyon, li nòmal pou al reponn kesyon devan dcpj. Nenpòt sitwayen. Men sèl sa m te fache, se nan jan yo te fè l la m te fache. Paske m te di, nou te ka envite m. Nou pa t bezwen tann se lè m ap pase èpòt la pou n al di BLTS kanpe m epi pou nou vin poze m kesyon. Paske moun ki èpòt la, lè l wè BLTS kanpe w, li gen yon lòt ide nan tèt li. Lòt ide nan tèt li. Se te sa sèlman. Men apre sa, pa t gen pyès pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Mwen toujou pare pou m ale. Si, m pa, nenpòt kote lajistis ta rele m pou l tande m, m ap ale nenpòt kote. Paske m pa fè anyen. M konn ki van k ap vante nan peyi a. M konn ki van politik k ap vante. Van sa m pa ladan l. Men jan m te di an, depi w kanpe dwat, pa gen van k ka jete w. Paske mwen menm, m se yon nèg m konnen, mwen clean avèk tèt mwen, e jan m di l lan, le jou m ta nan yon bagay ki pa dwat, pèp ayisyen p ap gentan jije m, pa gen moun k ap gentan jije m, mwen menm, m ap jije tèt mwen, paske m konn kote m sòti e m konn kote m vle ale. Ok, so frè m, mwen ba w konsèy sa. Eseye chache konnen kisa m ap fè nan peyi a. Al eseye chache konbyen timoun ki fin lekòl, ki pa ka al travay, mwen bay chans yo jodi a pou y ap touche pa kenzèn. Al eseye konnen sa. Ok M pa janm wè nou M pa janm wè pèsonn pale de sa M pa janm wè pèsonn pale di Izolan pran ekip foutbòl men tout kote l fè avè l li fè Jamayik men kounye a nèg yo pral Meksik m ale Kostarika sa vle di m pran yon klèb e premye fwa sa fèt yon klèb premye divizyon an Ayiti rive nan nivo sa tout moun mwen frape yo boude m mwen pran l sou do m jan m kapab Sa Bondye bon mwen m separel mwen fèl avèk ekip la ou janm wè e près ki sou rezo sosyo ap ap fè bri avèk sa jamè sa sa pa entèrese yo sa vle di sa e jalouzi l bay ou wè mwen menm a otan fanatik vrè fanatik mwen m se atis prefere yo m se m se rapè prefere yo pa gen moun ki nan game nan la m atis prefere yo m rapè prefere yo manti tout jalou tout jalou e yè e sak sot rive m nan la ou wè jalouzi yo klè. Tout jalou, pi fò jalou ladan yo. Si m pap fin di tout non, 80, 90 pousan jalou. Paske tout ta renmen Izolan. Men m ap di nou sa. Se pa mikwo k fè m Izolan. Se pa mizik. Se konsepsyon m gen avèk lavi an. Se sa, se jan m grandi an, jan m wè l la, mwen di mwen menm, m ap soti kote m ye a. E mwen menm k ap pale la, make sa moun ki nan live sa jodi an. Si Bondye ban m chans mwen, e lanmò pa frape m. Mwen menm, mwen gen pou m miltimilyonè. E map miltimiliyonè dwat. M pap nan anyen k kochi. Paske mwen menm mwen fokis, mwen konn sa m vle. Se pou biznis mwen, mwen menm mwen klè, mwen bay tèt mwen a biznis. Ou konprann sa map di w lan? Ok? So, jodi an la, si yon moun wè map fè efò, pa egri, pa pale, pa di, pa di anyen. Paske m pase anpil mizè. Se avèk sa m genyen, mwen gon jan m travay li, m met tèt mwen kote m ye a. Sa vle di afè moun ap pale de dwòg, ou ka pale de dwòg wi zanmi. Men menm Izolan, menm a yon moun kap vann bòz m pa byen. M pa konnen bagay konsa, m pa nan bagay konsa. Dayè, e kounye a m kòmanse ap bwè alkòl mwen, yon nèg ki rele Ti Freo Pechina k fè m ap pede bwè Remy Maten, m vin renmen Remy Maten. Menm kleren m pa t konn bwè. Ou konprann sa m vle di w lan? So, jodi an, mwen klè sou sa. Lè w pa renmen yon moun, ou pa annik rete pou w moute sou entènèt, ou pran vizaj ou, w ap pale, w ap di yon pakèt bagay de mwen, w ap esplike. Yo, mwen menm, si m wè matant mwen, tonton m, tout moun sa yo ap voye bagay la ban mwen, m gentan konnen kijan sa fè yo mal. Paske yo konnen sa moun nan ap di an e pa vre, men yo gen moun tou, lè. Te rele m, te pou yo te poze m kesyon, ok, m t al, m t al, m t al tande yo, e li m te trè klè, nèg yo t al nan telefòn mwen, fouye, fè tout sa yo fè, pa gen anyen, non, pa gen anyen ilegal nan telefòn mwen, e dayè jan yo fè l la l trè bon, si yo te avèti m, yo te ka panse mwen t gentan delete bagay nan telefòn mwen, se pandan m ap, m ap vwayaje, yo te mande pou yo kanpe m pou m al reponn kesyon, ke m pa t dwe ale tou, paske m pa t gen manda, m pa t gen envitasyon, m te ka di m p ap, m p ap deplase, men. Saj, sajès pa vle di feblès. M se yon nèg ki trè saj. E menm polisye yo rekonèt sa. Lè nèg yo di m, ann ale, m di yo pa gen pwoblèm. M swiv yo, trè rilaks. Lè m vini yo di m mete kòd telefòn mwen, mwen di non e m p ap ba nou kòd la. M ka rantre kòd la pou nou. Paske gen de ti videyo nou p ap ka wè nan telefòn mwen. Ou konprann sa m vle di w la? Se kounye a, nèg yo byen rilaks, epi m rantre kòd la pou yo. Tout sa yo mande m di fè l, blablabla, fè l, blablabla, fè l. Epi, tout bagay nòmal. Epi yo di, mèsi anpil frè, mèsi ou te kolabore ansanm avè nou. E nou kontan sajès ou, ale lakay ou. Paspò m te rete, jan m te di an, se paske te gen yon retrè nan jou m t ap pati an m te fè. Yo te mande kisa m pral fè a montan kòb sa. M te di men ni. Yo di fò yo ta gen yon prèv, y ap kenbe paspò m pou m pot prèv la. M di yo demen m ap pote l. Yo di demen yo p ap gen tan pote l vandredi. Epi m pote l jodi an, yo remèt mwen paspò m. Epi tout bagay fini. E m di dcpj, nenpòt lè yo anvi tande m ankò, mwen prè pou yo tande m, paske sa pa ka deranje m, paske mwen konn tèt mwen, ou konprann sa m vle di w la. Epi kounye a menn, yon pakèt pawòl anpil, se wè m tande pawòl anpil, pawòl sesi, pawòl selòt. Bon, m te vle di sa pou vrè fanatik mwen yo ki t ap soufri, ki te vle bezwen konn yon bagay ki pase, e nou bay sa ki pase a. Ou konprann sa m ap di w lan? Men tout moun konn kiyès ki ekip mwen, kiyès ki pa ekip mwen. Moun ki fache, w ap toujou fache. Izolan di l ankò, m ap redi l ankò. Mwen pa phtk e m pap janm phtk. Si se pou sa, m ap jwenn boulvès, yo fèt kare boulvèse m, paske se chwa pa m, se dwa pa m kòm yon sitwayen. M gen dwa di m pa renmen l. E m pa wè, epi tou kisa phtk fè pou yon moun ta fyè pou l di l se phtk nan moman? Kisa, kisa yo fè pou yon moun ta fyè de sa? Sèl si w pa ta yon vrè Ayisyen. N ap toujou renmen lòt peyi. La Sendomeng, gade kijan Sendomeng ap devlope, gade eta lakay nou. Ou konprann sa m vle di w lan? Jodi a, si w se yon vrè Ayisyen, si w vle Ayiti devlope vre, fò w di sistèm sa, m pa renmen l. E m pa renmen l, m gen prèv pou m di ke m pa renmen l. Ou konprann sa m vle di w lan? Se sa l ye, pa gen lòt bagay ankò. Respekte. Epi, nou anfòm, tout bagay anfòm, tout bagay anfòm. M ap salye tout moun nèt. E tout ekip mwen ki te gen pwoblèm, ki t ap mande sa k pase, respekte avèk Ti Tony, respekte avèk anpil lòt moun, anpil, anpil lòt moun, ou konprann sa m ap di w la, respè, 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 respekte Dimitri Vorbe, ekip pa m pou lavi, sa p ap janm chanje, pa okipe moun, politik pa ka chanje nou, paske nou pa t byen pou politik, rete konekte pou lavi, ou konprann sa m vle di w la, anpil respè, so m ap di tout fanatik m yo, anpil respè, anpil love anba live la, mèsi anpil, Izolan anfòm e mwen la, mwen nan peyi an, tout bagay anfòm, mèsi. Wi.